Hi guys, sa kap fèt tout bèl moun mwen yo, jodi an m tounen back avèk yon nouvo videyo pou ou sou chanèl lan. Videyo jodi an son pizza nou pral prepare ansanm. Ou menm kap gade videyo sa kounya, si w poko abòne, abòne, like, comment. Nou pral prepare pizza ansanm, mwen envite nou ann al avèm gade tout videyo a nèt so nou pap regrèt, ann ale. Baww! Farin nan, ok, mwen mete 2 tas farin pou nou prepare pizza. Sa se fwomaj nap mete sou tèt li an ki se fwomaj kraft, fwomaj kraft mozzarella. Ok, sa se sòs pizza a. Men ni, sòs pizza a pou nou mete sou tèt li an. Mwen gen sòs la, m pa pral fè lòt sòs. Si m pat gen, m ta pral prepare yon lòt ti sòs pou fè li. Ok, sa se levure map mete ladann ki se yeast. Ok. Sa se yon ti onyon mwen rache pou m ka mete sou tèt pizza a. Sa se green pepper ki se pwavon pou m mete nan pizza a. Sa se yon ti janbon. Mwen rache janbon an deja. M ap fè pizza ansanm avèk janbon. Ok. Sa se plato a. Se nan sa m pral fè pizza. Ok. Avèk lwil, m ap mete yon ti lwil. Sa se sèl lan. Fò ou konnen fò mete sèl. So, nou pral kòmanse. Ann ale, nou derape. Nou pap mete anpil sèl non. Nou mete yon ti kiyè sèl nan dlo a. Ou menm k ap gade videyo sa kounya la, si w poko abòne, tou abòne. Like videyo a. Comment, m ap reponn nou. Ok. Kite yon comment pou mwen, m ap reponn nou. Envite yon fanmi w. Envite yon fanmi w, envite yon zanmi w. Ok. So, nou pral bat farin nan ansanm. Nou pral melanje farin nan. Gade tout videyo a pou nou wè jan m fè. Se farin nan m ap bat la. Envite yon fanmi w, envite yon zanmi w. M fin bat farin nan, men kòman farin nan ye. So, m pral mete l repoze, m ap mete l anndan plastik sa, m pral mare l, m ap kite l fè 30 minit. Apre 30 minit, n ap wè jan m pral bay pizza. Ok? So, kite l repoze. Farin nan, m te mete farin nan pou l repoze l. So, just pran l. Sa se plato m pral mete pizza kwit la. Nou fè l konsa. Sa nan pou w ap ba l fòm pizza la. Sa w ap vire l, w ap ouvè. Ou wè? W ap vire l, w ap ouvè. Se nan plato sa m pral kwit li. Gade tout videyo a pou w ka konprann sa m ap di an. Sa se plato a. Ok. Sa w ap mete l, w ap ouvè. Ou menm k ap gade videyo sa, ou fèk vin sou chanèl lan, abòne si w poko abòne. Epi tou kite yon like pou mwen, pataje l ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w, pou nou ka grandi fanmi an plis. L ap pran fòm plato a lè l kwit. Nou wè? Si w bezwen m fè yon lòt resèt sou chanèl lan, kite l nan kòment lan, mwen di m kisa w ta renmen m prepare nan next video an, ok. Mais ce n'était pas un tour de magie, c'était plutôt des effets visuels faits par un matériel assez développé pour nous faire croire que c'est sorcier. En réalité, Wei Tsai n'est pas un magicien, mais un entrepreneur. Il est le fondateur et le concepteur principal Ok, men pizza timoun. Qui n'est autre qu'une société de production d'accessoires de magie. Leurs produits sont utilisés par des professionnels de l'industrie et sont présentés dans divers programmes de télévision. So, nou pral ajoute sòs pizza a. Produits en voyageant dans le monde entier et en assistant à de nombreux événements magiques chaque année. Mete de dlo ladan. W ap pran yon kiyè avèk de kiyè. Se pa avèk. Et que les pièces disparaissent et réapparaissent exactement au même endroit à chaque fois. Aussi, le dispositif du velours noir est une technique utilisée dans le théâtre et d'autres disciplines pour faire disparaître des objets ou des gens en arrière-plan. Du coup, la noirceur de la table aide forcément à cacher ou révéler les pièces, ou même les remplacer par des pétales, donc de créer un éclairage qui force nos yeux à Si w pa gen sòs pizza, ou ka fè sòs pizza. Si w pa, m ap fè yon lòt videyo, m ap prepare kòman, m ap montre nou kòman pou nou prepare sòs pizza. Lè w fin mete sòs pizza, sa se fwomaj lan, ki se mozzarella m te di nou an. Nou pral ajoute fwomaj la. Sans que rien n'arrive à son ami, leur tour fit immédiatement partie des 50 meilleurs tours de magie de l'histoire. Or, la question qui se pose. Pizza gen bon fwomaj nan bon mwen. Epi se bagay sa yo m ap fè, fò l gen bon ti fwomaj. Car il s'agit d'un véritable camion. Sauf que celui-ci est divisé à contre-courant de plusieurs pièces, de manière à ce qu'il roule d'un seul côté. Mais ensuite, que se Lè w fin mete fwomaj lan, sa se janbon an. Ce ne sont pas de vrais pneus, mais ils sont faits de mousse. Vous comprenez maintenant pourquoi le magicien n'a subi aucune blessure. À première vue, couper une tête avec une guillotine semble être l'un des tours les plus dangereux qui existent. Ok. Nou ajoute janbon an. Sa se onyon an kounya. Pas aussi dangereux que vous le croyez. Le tour consiste à couper la tête du magicien et à la placer à côté du corps décapité avant que ce Sa se jan m prepare l fason pa mwen. Si w pa renmen jan m prepare l la, ou konn yon lòt jan, w ka prepare l fason pa w, ok? Ce qui permet au magicien de baisser la tête. Sa se ti green pepper a, mwen mete l jis pou m fè bèl dekorasyon. Fou m gentan ap chofe la, m gentan mete fou m sou 350 degre, ok? Fou m ap chofe la, m pral mete l anba fou. Men pizza a, ok? So, rete branche. Lè pizza a bon, m pral montre nou kòman l bon, ok? Swiv ansanm avèk mwen. M pral mete l anba fou. L'assistante prend une fausse tête placée préalablement dans le panier et la déplace vers la table ou dans une Guys, pizza a gentan prè. Jan nou ka wè l lan la, m pral koupe li. Ok? Men pizza a, men kòman l ye. Men kòman l sòti. So, mwen pral koupe pizza a. Ou menm ki t ap gade ti videyo sa a, si w enjoy li, ekri l nan comment nan, di m si w enjoy li. Kite yon like pou mwen, kite yon comment. Ok, m apresye sa anpil. Pa neglije abòne sou chanèl lan. N ap jwenn pi bon videyo toujou. Kite yon like, kite yon comment. Ok. M renmen nou anpil. Di yon fanmi w, yon zanmi w abòne si l poko abòne. So nou pral goute pizza a. M ap fè n konnen. Li bon, guys. Bon kout bagèt ki tonbe la. So, si w enjoy ti videyo sa, kite yon like nan comment lan. Kite yon comment pou mwen, kite yon like. Di m si w te enjoy li. M ap retounen back avèk yon lòt videyo. À la prochaine. Ok? M espere ke w te enjoy pizza. Bye bye.